Kisa ki fèt Sen Valanten an? Ki orijin li? Èske yon kretyen sipoze fete l? Kisa Labib di sou sa? Fèt Sen Valanten an se yon jou ki selebre lanmou, afeksyon, sitou nan mitan koup yo e pafwa ant zanmi ak zanmi. Yo fete li chak 14 fevriye. Pami kèk bagay ki konn fèt nan jou sa a, yo konn bay kado, kat, flè e anpil lòt bagay ankò. Ki orijin fèt sa a? Kote li soti? Fèt sa a gen plizyè orijin istorik tankou: Li asosye avèk yon prèt katolik ki te rele Valanten, ki te viv nan lan twazyèm syèk sou anperè Claude II, ebyen ki te chwazi defye otorite women yo, marye kèk sòlda e kèk moun an kachèt ke otorite women yo pa t fin aksepte. Malgre entèdiksyon anperè Claude II sou zafè maryaj sa a, Valanten li menm li te chwazi selebre e fè maryaj yo pou moun yo kanmenm. E alafen, yo rapòte li te fini pa mouri pa mati akoz de fwa li. E pita, legliz katolik pral kanonize li e yo pral fè l devni yon sen, kote ke pou moun adore, ke yo rele Sen Valanten. Men, gen lòt opinyon sou fèt sa a ki di ke fèt sa a soti nan yon fèt ki rele Lupercalia, yon festival women payen yo te konn fete anpil pou yo te selebre e pou yo te adore dye yo a ki se Lupercus, ki se yon dye de la nati ke yo menm yo te konn adore e selebre nan menm okazyon sa. Se sa istwa rapòte. Se te yon fèt kote ke yo t ap sakrifye yon seri de zannimo, yo t ap dedye yon seri de chan e anpil lòt aktivite avèk dye lanati sa. Men pa bliye yon bò legliz katolik kanonize l e vini avèk li, yo mete sen sa kòm Sen Valanten e anpil moun jiska mentnan ap adore li. Men kounye a, èske yon kretyen ta sipoze fete fèt sa? Pa kouri di non. Pafwa li enpòtan pou tande anvan menm ou reponn avèk kesyon sa yo. Kèk opinyon sou sa. Si yon moun ap viv dapre prensip Labib, w ap wè ke fèt Sen Valanten an pa mansyone nan Labib. Men pa kont, Labib pa anpeche ke yon moun renmen youn lòt e Labib pa anpeche ke ou manifeste lanmou pou madanm ou e moun ki nan vi w lan oubyen mari w oubyen zanmi w, frè w. M ap raple w ke sou fèt sa a, Valanten pa t janm yon disip. Ou pa gen nil dwa pou adore yon stati nan plas Dye. N ap avanse. Gen moun tou ki selebre lanmou an nan respè e yo twouve ke l pa mal, men se pa yon sèl jou. Lanmou an dwe fete toulèjou e a tou moman. Èske yon kretyen ta sipoze fete fèt sa? Si fèt la genyen yon seri de rityèl payen, tankou de sakrifis, e li dedye avèk yon dye de la nati, li pa rekòmande pou kretyen ap fete yon fèt konsa. Ki vèsè ki anpeche yon moun fete jan de fèt sa yo? Jeremi 10 vèsè 2 ki di pa aprann chemen nasyon sa yo, epi pa pè siy nan syèl la, paske nasyon sa yo pè yo. Sa montre nou pa dwe swiv nasyon sa yo oubyen pèp sa a k ap pratike yon seri de rityèl e fèt ki pa fè Bondye plezi e ki pa dedye pou adore e glorifye Dye. Sa se bò pa yo, yo ka fè sa yo vle, men nou menm nou pa dwe swiv yo. Dezyèmman, Women 12 vèsè 2 ki di, pa konfòme nou ak mond sa a oubyen syèk prezan sa a, men transfòme nou pa renouvèlman lespri nou pou nou ka konnen sa ki bon, sa ki byen, sa ki agreyab, sa ki pafè. Li klè sou sa, si yon koutim, si yon fèt pa dedye pou adore e pou glorifye Dye, e l pa biblik, se pa yon fèt ke kretyen te konn fete, li klè ke nou pa gen nil dwa pou nou fete li. Gen anpil moralis ki pral asosye l li sosyal, wi, li sosyal, men a note ke être chrétien vle di quelque chose ke ou soti nan mitan mas lan. Vle ou pa, de nos jours, anpil moun aksepte pou yo antre nan mitan payen yo, fè tout yon seri de bagay ansanm ak payen yo, men pèp de Dye a, l ap rete yon pèp kote ke li p ap janm mele nan anyen ki gen pou wè avèk glorifye Satan. Efezyen 5 vèsè 11 ki di, pa patisipe nan zèv fènwa ki san rezilta, men pito denonse yo. Si yon selebrasyon gen rasin li oubyen objektif li se pa pou l glorifye Dye, se pou pran yon distans sou li. Kolosyen 2 vèsè 8, Gade byen pou pèsonn pa pran nou nan pèlen ak filozofi yo, ak manti vid, selon prensip mond sa a e non. pa selon Kris la. Tradisyon ki soti nan mond lan e ki vini nou pa konn kote l soti, li pa dwe antre nan nou menm. Fèt Sen Valanten an se yon fèt ki plizoumwen sosyal, se yon moman tou ki gen anpil imoralite. Fòk m raple w ke 9 mwa plita pral gen yon pakèt pitit san papa, 9 mwa plita pral gen yon seri de mesye ki pral devni papa tou anvan lè, ki pa t menm prepare pou sa, e yon seri de jèn fi tou ki pa t menm prepare pou sa. Fèt Sen Valanten an, se yon fèt kote ke gason an konn al fè yon egzijans jis pou l fè yon fanm plezi, epi sa fini nan prizon. Konsa tou, medam yo tou, se yon moman pou anpil ladan yo pwofite ap egzije mesye yo, e non sèlman sa, se yon moman tou kote sèks se youn nan bagay ki plis repete nan jou sa a. Nou konnen ke Labib kondane l ke okenn kretyen pa gen dwa fè sèks avan le maryaj. Brèf, se pa de sa n t ap pale, se te yon parantèz. Sa vle di, si fèt la gen pou wè ak imoralite, yon seri de tradisyon ki pa soti de Dye e ki kontredi ak lapawòl de Dye, etanke kretyen, kretyèn, ou sipoze pran distans sou sa. Menm lè tout moun ap fete l, dakò l, apwouve l, men kanta ou menm ki tonbe sou videyo sa, depi jodi a, ou responsab pou sispann, se pa sèlman fèt Sen Valanten an, men yon ansanm de fèt ki pa biblik, nou sipoze pran rekil de yo. Pou fini, olye de fete oubyen selebre yon jou toutafè espesyal, Labib ankouraje nou pou nou onore e ancheri, chouchoute patnè nou. Atansyon, ou menm ki selibatè, ki fiyanse, evite pou pa tonbe nan peche pandan ou pral bay patenè ou lan lanmou. Si ou te renmen ti videyo sa, pataje l ak yon zanmi, yon frè, konsa li kapab konprann e edifye de sa. Si ou ta renmen konnen yon lòt bagay oubyen yon lòt fèt ou pa ta dwe fete, poze m yon kesyon nan kòmantè a, ebyen si m twouve li ase enpòtan, mwen menm m ap vini avèk li e m ap reponn ou selon jan Bondye ban nou kapasite sou sa. Se te un homme, une histoire, Bondye beni w.